Ok. Gon legliz nan zòn nan la. Pastè a te envite m, m ale nan legliz la. Lè m rive, epi l kanpe anfas mwen, li di, se pa vin legliz la pou fè plèzi, pou fè moun wè, se al mete Jezabèl deyò lakay ou, se al mete Dantò deyò, se al mete Freda deyò. E kwè m kanpe anfas li a, se kòmsi m ta di w li rele m pou l vekse m. M pa di anyen aprè legliz. Si, misye, ou konn sa k pase? Ou wè si m pa byen avèk tout moun nan katye a la, m pa renmen tout moun nan katye, tout moun nan katye a pa ansanm avè m, m ta fè w pa janm fè sa ankò, m ta manje w. Ou pa gen pouvwa pou fè sa w fè a. M di w ou pa gen pouvwa pou fè sa w fè a. M di m t ap manje w, m t ap ba w fyèv, m t ap mete w kouche. E legliz sa a, tanp sa a m ap gade a, m pa di legliz sa a, tanp sa a m ap gade a, se yon tanp. Si m vle, M tèlman wè l pa gen moun Bondye ladann si m vle m ka manje tout sa k anndan l lè fini m pran pòz konvèti m pran legliz la m pran legliz la m fè sa m vle ladann paske premyè grenn bagay mwen konnen lè w moun w ap sèvi Bondye fò w saj Se sa. Fò w saj epi menm lè w ta vle se tande w tande ou tande m se ougan tankou ou menm tankou nou menm la nou gen dwa pa nou gen dwa chwazi di se pa tande nou tande m ougan paske moun ap travay la. Nou antre. M ap fè dans mwen, nou antre. Se ki vle di, la, nou gentan pwouve kòmsi m ta di w, nou pa pè sa k la a. Se pèsonaj la pou move pèsonaj sèlman pou nou pa antre. Men pèsonaj la, nou gentan konvenk li, nou antre, nou ka fè sa nou vle. Ò donk, men moun nan, ou poko vin lakay mwen. Se wè w wè m nan lari a. Se ki vle di ou pa vin lakay mwen pou pwouve ke se ougan m ye. Ou pa menm ka jije m nan Jan 7 vèsè 24. Paske ou poko wè m. Se tande w tande. E pou jije m nan tankou nou menm la, li fasil. Nou ka jije m nan Jan 7 vèsè 24. Paske nou wè vrèman mwen se ougan, n ap jije m pou ougan. Men li menm li pa wè. Dabò, lè m te ougan, m pa ougan ankò. Lè m te ougan, m te moute drapo. Men kounye a m se yon e granmèt mwen te ye apre Bondye nan syèl la, se granmèt mwen te ye. Paske m pa t ougan ankò. M nan yon etap, m pa travay pou moun, m chita chita sou chèz, m pa travay pou moun. Lè moun nan vini, se yon sèk kabalistik m fè l achte, m entèpele espri a, desann espri a, pou l di espri a men sa l bezwen, men sa l bezwen. Epi, li di espri a men sa l bezwen, sa espri a di w ap ban m sa, w ap ban m sa, m ap fè, sa w bezwen an m ap fè l pou ou. W ap ban m sa, w ap ban m sa, w ap ban m sa. W dakò, al lakay ou w ap jwenn. Se yon moun ou vin touye, ou pa jwenn moun nan mouri. E dabò, m yon bagay m entèlijan tou, lè yon moun se moun ou vin touye, kèlkeswa moun ou te ye a, m fè w touye l avè w. Ou wè, m regrèt, gon pastè ki te vin touye moun la, li t ap bay 3 moun, m te dwe fè l touye toule 3 amèn. M kouri dèyè l, m imen. Maji a yon moun ki imen, m kouri dèyè l. M di yo kite l fè l. Paske m pral ba w. Lè nou pale de pastè, de moun nan fè seminè, n asepte, li bay tèt li non pastè. Men la Sent Repiblik di yon sèl pastè, yon sèl twoupo, se sèl Jezi Kris ki pastè. Se sa menm. Paske se Jezi Kris ki kòmande. Ò donk, gon bagay fò, m te di nou sa la deja, nou gon legliz ki Kafou, legliz sa rele Tabernacle de la Grâce. E li dirije pa pastè Jorel Jeune. Jorel Jeune sa gen bagay. Bon m pa konnen si moun sa ap ka konvèti Bondye ap ka sove l vre demen si Dye vle. Pase premye koudeta Aristide te pran li nan ane 93 misye te envesti demi milyon dola ladan l e pa plas yon pastè. Li gon frè l ki te lavalas ki lakay li met frè a deyò a minwi. Mwen se yon ansyen militè. An 93 nou debake nan ane 93 ankò n al fouye legliz la nou te jwenn yon gale lonè fini met 3 kilo kokayin anndan legliz la. Sa rete. Gon moun fou ki vin antre nan legliz la, misye te bay kòb, tout bagay te ret la, gon moun fou k antre anndan legliz la, ki pran yon vye vantilatè anndan legliz la, misye pran vantilatè a l fann tèt moun nan avè l. Padon, m pa di w, 12 janvye pase legliz misye tonbe, anpil moun mouri ladan l. Gen moun ki pran l konsa konsa, enben m te gon zanmi m yo te rele Ti Ali, ki te nèg Gwo Mòn Gonayiv. Misye gon sakrifis ki te fèt nan legliz li an, legliz la te kraze. Bay tout moun nan legliz la te ale. Yo te gon pren yo te fè devan legliz la, yo te al met al plante yon mò la, yo plante mò a, men fas mò a sou deyò, tout legliz la te kraze l ale nèt. Lè zanmi m nan te al travay, li vire fas mò sa a sou anndan, legliz la replen ankò. Se ki vle di se biznis, sa pa sèvitè de Dye. Paske m pral di w yon bagay, sèvitè de Dye a, li pa bezwen fè pwen. Paske fòs la, pisans lan, pouvwa a nan men Bondye. Men Bondye sa menm. E m ta montre yon moun yon egzanp. Mwen kwè m ta ennik asepte Kris kòm Sovè pèsonèl mwen, anndan kominote a, kote m ap viv la la. Se la a Bondye ta chwazi m pou m viv toujou. Leyogàn m ap viv Leyogàn de douvan. M kwè sa. M pa gade, m ka gade yon ougan, gen dwa pa kapab fè evolisyon nan yon zòn, men yon grenn sèvitè Bondye ka fè evolisyon nan yon zòn. Wi, wi, se sa, se sa li menm, se sa li menm. Yon grenn sèvitè Bondye ka fè evolisyon nan yon zòn, paske se linivè, se lanati k avè l. Egzakteman, se sa, se sa li menm, se sa li menm. Ok, nou pral fè yon ti poz ankò la. Nan kesyon sa mwen poze, pa egzanp, menm nan legliz kounye a la, nou wè ke gon kesyon de mizik, tanbou, djaz ki antre nan legliz. E menm pa egzanp nan legliz advantis, gen legliz ou wè sa ap fèt. Daprè sa ke nou konnen, Sè White, nan vizyon, Bondye montre l kisa k pral rive nan legliz advantis nan fen dè tan. Li di konsa, gon seri de mizik ki pral jwe nan legliz. lè yo pral jwe, Satan pral pran fòm demon menm k ap antre nan mitan yo lè mizik sa yo ap jwe. Kesyon m ta renmen poze w, èske gen mizik vrèman ki atire prezans Satan? Men, tout anbyans se pou Satan. Sa ki vle di, depi se anbyans, se pou Satan li ye. Sa ki vle di pa Bondye a li rele adorasyon. Li rele adorasyon, li rele lwanj. Sa ki vle di, Bondye di w, loure l, ou ka loure l avèk banbou, tanbou, vaksin, men, se pa konsa. Se pa konsa. Sa ki vle di, se menm jan m pral montre w, se, si nou pral pran, e, kòman nèg sa yo rele ankò, ougan ki gen legliz? Non monchè, nèg Radio Caraïbes yo toujou ap bay yo. Shalom. Nèg Shalom yo. Si nou pral pran nèg Shalom yo, sa ki vle di, menm jan w ap gade sa yo, sa ki vle di ou wè, pèp nèg sa yo genyen, ou wè gen legliz ki pa genyen. E n ap gade, sensèman m tounen di sa ankò, nou te gen yon grenn legliz nou te an konfyans avèk li, Ayiti. E lè m te timoun, yon sèvitè Bondye, m pa konn si w te gentan wè sa yo menm, se tout sèvitè Bondye ki konn nan zòn sa yo, e te bone blan nan tèt, epi yo te rele moun sa yo, yo te rele moun sa yo gwoup Izrayèl pa lafwa, ki te sòti Legliz de Dye Ridisant. Bon, kounye a la, menm Legliz de Dye Ridisant, yo pa an konfyans ansanm avèk li. E w ap gade, w ap wè se nèg, moun bann moun karismatik sa yo, ame selès sa yo, se yo ki gen moun. E tandiske kote bagay la pi danje ankò e kote ou wè senbal la ye a. Se la l pi danje. Kòm etan done mwen menm mwen konnen, m fè endikasyon anpil moun sou sa. E menm jan, m vin devni, m se ougan jodi a m ap kite, m te ame selès tou. M kite l, lè m jwenn moun ladan l m di yo pa ale, e dyab n al adore la wi. M di men sa k gen la, men sa k gen, men sa k gen, men sa k gen ladan l, m te ladan l tou, m te genyen l tou wi. Mwen m di yo kite l. Se menm jan, si m ta vle, si m ta vle gon bagay m te deja di, m te di avan m kite ougan. M t ap mete, m t ap lanse matimatòm mwen m fè leson. 27 dola. Kounye a tout moun t ap vin fè leson, enben m achte machin, achte sesi, achte sela, epi kounye a la m t ap fè leson avèk lwa blan. Paske jan m te konn travay, yon lè se yon ti senbal m te vini pran avèk de ti senbal m te vini pou moun ap vin bat senbal epi ap chante chante levanjil, epi lwa blan an desann. Depi lè lwa blan an desann la, se pa bagay levanjil li ye non, sa yo rele ame selès la. Kote m al chita ansanm avè w la, m ka ba w tout wi. M ka ba w tout langaj yo nèt, m ka ba w tout jan yo fè l nèt. E la menm tou, ou konn tande y ap pale de zanj Gabriyèl. E zanj Gabriyèl se bon zanj li ye, zanj Bondye li ye, se yon defansè li ye. Men sa yo rele Michèl akanj lan, li pa yon bon zanj. Li pa bon zanj vre. Si l bon zanj, se Bondye ki ka konnen, men mwen menm m sèvi avè l nòmalman nan bagay ame selès la, m wè kisa l fè, l pa yon bon zanj. Ebyen, alò, sa w di a la, gen Michèl akanj Jezikri, men Satan, li menm li pran fòm sa a. Èske w konprann? Li pran fòm sa a pou l ka fè travay li. M di w, m sot di w ankò, men se yon sèl Michèl akanj ki genyen. Michèl akanj lan, se Michèl akanj Bondye a li. Egzakteman. Se ki vle di m ka pran pil sa a, m abiye l, m makiye l, m sakre l nan batèm li, tankou si m vin la m fè sa pou ou kòm ou mwen. Se fò gen 3 moun ansanm avèk ou, pou ba l marenn, pou ba l parenn, pou ba l non pou ou. Se ki vle di yo gen dwa rele pwen an mache chèche, yo gen dwa rele pwen an. Ou gen dwa rele pwen an. Chita tann. M pap mache, m pap mache pou m pa jwenn. Konsa tou, m pral batize l, m pral batize pwen an sou non sa yo, lè m batize l sou non, kounye a sa se non batèm li, mache chèche, non vanyan l. Kounye a m pral batize l, m rele l Michèl Akanj. Lè m rele l Michèl Akanj la, se yon non m ba li. On non m ba li, egzakteman. Sa ki vle di, men sa pa vle di kòmsi m se bon Michèl Akanj. Legliz dabò, m pa di advantis la sèlman, legliz dabò. Alò, ki. Gentan koupe, gentan koupe an de. Oh, ok. Legliz la gentan separe an de. Sa ki vle di gen moun ki anndan legliz, se legliz la, se la pou yo te ye, pou kritik la kapab sòti sou legliz, pou divizyon an kapab pete. Men lè divizyon an pete a, pa bliye gon grenn bagay m ap di w, sèvitè Bondye se Bondye ki doktè. Se Bondye ki gran medsen. Se sa menm. Se sèvitè Bondye a p ap pran ladan l. Sa ki vle di menm jan m pa ba w. Sa yo rele Lisifè la. Li pran vizaj li vle. Se sa menm. Li pran vizaj li vle. Sa yo rele Jezabèl la. Li pran vizaj li vle. E m pral ba w, menm pou yon nèg ki lòj, yon lò ti lòm la ki lòj, epi lòj la, li rive egzakteman an grad 27èm. Li mèt te granmoun sou baton. Li ka pran vizaj ki fò l jèn timoun. Pou l al file lòt jèn moun. E sa k fè peyi a posede plis? Se paske sa yo rele, kòman yo rele sa? Sa yo rele, bon, jèn fi, jèn gason, yo vin pa limite, yo fè sèks avèk tout moun, yo renmen avèk kenpòt moun. Gon seri de moun k ap viv la a, ki nan disko, ki nan kèmès, ki nan bal, w ap gade sou bèl machin, se pa vre, se pa moun yo ye. Se pa moun yo ye. Se pa moun yo ye. Se vle di m konn kwaze avè yo. M konn gade, m gade yo. M konn kwaze avè yo. Se vle di menm jan si ou se sèvitè Bondye k ap pral fè w rankont, ou wè ak kiyès ou pral fè rankont la, m pa janm bliye. Premye rankont m fè avèk Jezabèl, m fè rankont avè l avèk yon wòb ble, menm koulè a poubèl sa a, sou li. E pa kalabela, afè moun yo ap dwe kalabela espri yo mete non. Yon wòb ble konsa. Men m ap bat pou m mache pou m double l, m pa ka, m pa janm ka double l. Li pa kite m double l sèlman jiskaske li retire kò l anfas mwen. Se vle di pran espri m, li pran lespri m, lespri m sou li la, m ap swiv li, epi li fouch, li ekate. Lè l vin ekate, se lè sa a, epi aswè lè m vin kouche, m al dòmi, epi m wè se te li menm. Menm kote m wè se te li menm nan, epi l tou mache avè m, li montre m kot lougawou gen nan zòn nan menm. Aprè l di m l ap vin chèche m. Premye vwayaj mwen fè mwen menm, premye vwayaj mwen fè, m fè yon vwayaj an End. Lè m rive an End, m kwaze avèk yon dam yo rele Rèn de la Kò, k avèk yon boubou sou li, epi ki fè alagasòn. Epi gon ti lepè ki vin chèche m, l avèk yon pantalon twaka sou li, epi l ale l mete m la, l mete m kanpe la, epi pandan m kanpe epi m gade m wè yon pakèt nèg, nan mitan yon pakèt wozo, epi yo parèt yo pran m yo foure m anndan yon mas fè. Mas fè a vin foure m anndan epi menm kote a m kadnase. Lè l vin ouvè yon kote, m wè menm dam nan ankò, avèk lepè a, epi lepè a pran yon koure kochon nwa, epi l mare l yon ti labou, epi l lonje dwèt li ban mwen. Se ki vle di, yo mande m si m vle rich, si m vle gen kòb, kote m rete a, lakou sa a kote m rete a, si m fè yon pak kochon ladan l la, li te ka fè yon pakèt gason koure kochon met ladan l. M ale. Men, pou enpi, pwen sa a, yo mande a m ap enpi pou jiskaske Bondye vini, m p ap bon ankò. Se ki vle di, ou mèt tande ougan ap di w, se bèf ki towo, pa gen pi gwo sòsyè, pi gwo demon ki egziste ke kochon. An, men se sa fè ke m ka konprann tou. Yo di a ke youn nan rezon ki fè ke yo pa ka leve advantis paske advantis pa manje kochon. M tande sa. Èske w konprann? Yo pa ka leve advantis paske Jezi Kris se advantis li te ye. Non, alò, kite reponn sa. Kite reponn sa. Paske Jezi Kris se advantis li te ye, epi se premye relijyon, se yon relijyon ki pi fò. E se youn nan bagay tou, m pral di sensèreman, advantis gon bagay li sipoze fè, La, yo sipoze jene pou yo mande Bondye pouvwa pou yo vini avèk yon mak. Pou yo vini avèk yon mak. Se ki vle di, paske advantis la, li melanje la. Se ki vle di pa gen moun, dabò m va di nou yon bagay. M t ap poze, te chita m ap reflechi, m ap poze tèt mwen kesyon sa a fwa dènye. M di, bon, Bondye, vrèman, Lasente biblik di yon sèl pastè, yon sèl twoupo. Se ki vle di m pa pral nan relijyon, men pa relijyon m pral wè si m vin asepte w kòm sovè pèsonèl mwen, si m pran wout la. Men, pèsonaj sa yo voye anfas mwen an, se yo m mache, se avè yo pou m mache. Men yo nan yon relijyon ki rele Advantis. E relijyon sa a, li remake, se li menm kòmsi m ta di w ki gen plis lèlmi. Relijyon gen lèlmi menm jan w wè y ap chache vòlè, menm jan y ap chache yon ansasen. Li gen lèlmi, li gen lèlmi menm jan. E m pral di w, men sa m ap di nou la a, ou gen dwa la a konsa mwen menm se ougan. Yon advantis konn pase, epi m konn chita la, m tande twa ougan, m tande twa moun ki pa konvèti, m konn tande sa yo di. Se ki lè yo di, lè moun nan di se pa li ki chwazi di l, se ki Satan an li menm l antre nan moun nan pou l fè moun nan reyaji kenpòt kòman. E tandiske, daprè mwen, gen pwòp moun ki anndan relijyon advantis la, epi nou gen dwa fin dyaloge avèk yon moun la, epi lè l fini li parèt, e tout sa moun sa ap di a e pa sa, men kòman bagay la ye, men kòman l ye, men kòman l ye, e tandiske se menm relijyon an m ta vle di l ye. Kòman nou konsevwa sa? Se vle di, si w fin pase la, ou fin evanjelize moun la, epi w wè yon lòt advantis, yon moun nan zòn nan ou konnen k advantis, ou wè l sot lakay li, li parèt, li di tout sa y ap di nou la yo, se pa moun sa yo, se fo advantis yo ye, se sesi, se sela, e se lòt. Bon, men kòman sa se fèt? E l se advantis. Ok. E m ka reponn kesyon sa a? Rezon ki fè sa fèt, e se menm, si w sonje byen sa w sot di a la, ou te di konsa ke pifò moun nan legliz, menm si ou ka wè yon legliz ka gen 300 moun ladan l, ou ka pa jwenn twa grenn advantis. Se egzakteman se repons sa w sot bay la. E Bondye fè nou gade ke gon pakèt moun ki al legliz, se Satan menm ki voye yo. Yo pa gen lòt misyon pou yo rale moun deyò. E sa fè ke Jezi Kri di w ke yon pakèt moun k ap di Senyè, Senyè, yo p ap antre lè l retounen. Yo p ap sove, yo p ap wè li lè l retounen, paske moun sa yo, yo t ap viv pou tèt pa yo. Men yo pa t ap viv pou Jezi. Kilès ki pral prepare retou Kris la? Non, men se moun advantis yo, se moun advantis yo, moun ki fidèl yo. Alò, ti grenn, de twa grenn yo, w ap pale a la. Ti rès la, egzakteman, ti rès la. Se ti rès la ki pral prepare retou a. Èske w konprann? Bon, nou gen yon lòt kesyon ankò nou pral poze la ankò. Yon ti kamarad. Wi. Kounye a la, nou te pran yon ti pòz, kounye a nou tounen. Ou di ke ou bay egzanp chanpay la, ou di ke gen moun k ale pou y al leve chanpay, pa vre? Non, yo te ale pou y al leve moun chanpay yo. Papa m te rele Ogisten. Te gen frè Lafè, te gen Ajimal, te gen chanpay. M te konn frè Lafè, m te konn frè Lafè. E menm pwomosyon papa m. Menm pwomosyon, m te konn frè Lafè paske te nan temwayaj nan legliz m te ye. Se menm pwomosyon. Ok. Papa m se menm pwomosyon. Paske nèg sa yo, gon lòt pwomosyon ankò ke yo rele madanm sa Rèn di Solèy. Lèzanglè. Se yo te koupe pwen menm kote. Lè papa m t ap koupe pwen pa l la, se nan level sa a m rive la, fè mwen m pa vle, m vle lave men mwen siye l. Papa m te gen yon pitit fi ki te bèl anpil, yon sè m ki te bèl anpil. E li m te swiv. Cheve l bat sou do l mabou. Se vle di papa m te asepte manje fwa l avèk kè l a bannann sou tab. Se vle di pou l te gen pouvwa. E. idantifye kèlkanswa moun nan pou sèvi, pou devni yon bon sèvitè, sa Lisifè pral mande w la pou aksepte avè l, se swa fò w manje yon pitit ou, fò yon pitit ou, oubyen kè yon pitit ou, oubyen madanm ou te byen, ou te renmen anpil, sa w renmen an, li mande w li, fò w manje l. E pandan w ap manje l la, silvouplè, w ap wè timoun nan devan w lan, l ap di w papa ba l ti kal. L ap lonje men ba l. Si e fi an, w ap wè fi a anfas ou, l ap fè w santi ke santiman ke l gen pou ou toujou. Padon, gen de sakrifis. Si misye li menm li te fè yo, l sove, ebyen madanm nan la, pa gon fanmi manman m, bò manman m, ki fè m konfyans, ki fè nou youn nan plis pa ban m konfyans. Paske non pa sèlman papa m te fin pran sè m nan, manman m kriye lèd, manman m di Ogisten yon sèl pitit fi a m genyen an, gad kòman l kase ponyèt mwen vre. Manman m pase pou mo sa a. Fanmi vin kriye lèd, fanmi pa, e pandan se moun nan sa l te, te gen. Tonton m met gad sou matant mwen an sa wòl, voye matant mwen an vin nan lanmò, bon papa m pran gad la sou li depi nan machin, Pòtoprens pran gad la sou li depi nan machin. Padon? Ou di kwa kounye a, lè ale pou y al pran, pou y al leve yon moun? Padon? Genyen. Se pa ale w ale w al leve moun nan. Non, ou t ap pale lè al leve moun nan epi ankò gen dife ap soti a, se sa. Mwen m te di w sa deja, m eksplike w, padon. Nèg sa yo, dan papa m te rache pa lefèt ke epi te pèdi 3 dan devan. On sèl levanjil ki te mouri epi y al leve l. Ok. Pandan y al leve l epi m ap wè. Si w te wè, ou te rekonèt kiyès ki te rekonèt chanpay la? M te konn lapè, m konn Ou te konn lapè? M konn lapè. Ou pa te lapè domaje? Wi, egzakteman, domaje menm. Lapè nan gran simityè l domaje. Ok. Men l te gon bon zanmi danfans li tou. Ou ka konn sekirite sa ki te la ban mwen sa, Théodat. Li tiye papa Théodat. Pandan se tan yo sot nan simityè, yo sot leve yon mò. Epi y ap parèt epi yon nèg ale menm kabit li menm li pral travay, se sekirite l te ye, li pral travay, bon l te sèvitè Bondye tou. Epi l ap di mesye kite sa, Bondye renmen nou, bagay epi zonbi a sove nan men nèg yo. Epi lè yo gade yo wè zonbi a yo sakrifye misye a tou, atè. Bon donk, vrèman, rit la, li di o nivo avan donjon dragon le trésor ou malefice. Se sa, e sa l mande m. Li sa l mande m, trezò a, m ap jwenn li nan mal la. Si m vle avanse nan mal la. Men, èske trezò a, li etènèl? Trezò sa a pa etènèl, sa fè m pa vle rive ladan l, paske papa m pa mouri rich. Papa m mouri kite kay, li gen kay, li gen kay, li gen anpil tè. Men, sa yo se bagay manman l, papa l te mouri kite pou li. Avèk kay pa l li te bati, men pa l te mouri rich. Se vle di mwen menm, e avan l mouri tou. Pou mwen sèlman misye, m pa di l sove, men se moun Bondye li ye. Li te konvèti? Wi, li te konvèti avan l mouri. Li te konvèti avan l mouri. Ò donk, m vle yon moun toujou ret kwè. Lè yon moun mouri, Labib li di, anseveli lè mò, lèse lè mò. M pa fin mache nan egzanp nan nèt, paske Jezi Kris li menm li te fè envitasyon disip li yo lè l t ap mache avè l, menm lè l te mouri. Ou te wè Mari Mari Magdala, Mari Madlèn te ale nan tonbo a. Sa te reste yon koutim tou chak moun ki mouri, ki antere, fò fanmi an toujou pase nan simityè a aprè 3 jou oubyen aprè oubyen demen maten pou l al gade kòman kav kòman kav la ye. Alò donk li reste yon koutim. E pyès moun pa mouri vre. M ret kwè, mwen menm sa m ap di an, selon pakou mistik mwen, m konnen pa gen lanmò, poko gen lanmò. Ap gen lanmò lè Bondye vini. Ok, alò, gen yon bagay ki rive, lè w di pa gen lanmò, paske Labib li menm li klè. Labib di konsa ke nou gen egzanp nan Bib la, te gen yon pwofèt yo rele Samyèl. Samyèl mouri. Men ann Izrayèl, Bondye te di ke tout moun k ap envoke mò yo, ou konprann, pou moun sa yo, yo te detwi tout. Gen yon dam ki te yon kote. Lè Samyèl mouri, Samyèl se li menm ki te sanse konseye wa Sayil. Samyèl mouri, Sayil li menm, li te dezespere, paske lè yo pral nan lagè. Sayil al kote dam nan, li di dam nan, Fè m wè Samyèl. Labib di w konsa ke Gon vwa ki parèt tankou vwa Samyèl, ki pale avèk Sayil. Sèke, dayè, Satan pa gen dwa pou l te ka rele sèvitè Bondye a. E se sa fè ke m sot di w la a, pwofèt Letènèl la, depi an 1900, li di w ke Satan ap pran fòm menm kwayan yo. Sa vle di ke ka gon moun ki mouri, Satan pran fòm ni, li parèt pou l ka sedwi moun nan. Paske Bondye gen pouvwa. E sa fè ke lè yon moun mouri, se Bondye ki deside si moun nan leve, si pou l pa leve. Lè m di sa, li otomatikman moun nan mouri, kretyen an, Labib di w ke gen anj, dayè gen anj Bondye k ap veye, k ap veye kretyen an ki mouri menm. E sa vle di ke kèlkeswa atak yo ta fè sou li a, yo pa ka pwoche paske anj Bondye menm ap veye l. Bon, nou pa pran, eskize, nou pa pran yon bagay Bondye fè a volonte l, nou pral melanje l avèk yon lòt bagay. Paske gen bagay ki pase, Bondye fè l, li ba ou l kòm egzanp. Se ki vle di menm jan. Mwen menm mwen di w ankò, Pandan m ap pale avèk ou la, m gon yon dyab, yon lwa dyab ki sòti ann Afrik, ki rele Manwèl Fòche Angrerè nan Dyab. Li gen yon lòt ki mache avè l ki rele Pyè Loray. Li gen jeran l ki rele Tonton Jouke, jeran li ki mache nan lari al chache moun. Ò donk, espri sa a, lè Pyè Loray vini, li pral, li konn ap fè tretman, li fè w tande vwa Mari, ki se manman Jezi. Li fè w tande vwa Jezi k ap pale avèk manman l. Egzakteman. E tandiske se pa vre. Vwala. Se pa vre. Lè m fè le monde astral, le voyage astral, se lè sa a m ap dekouvri sa. E, pandan m ap pale avèk ou la, gon bagay yo rele frape kay. Gon bagay yo rele frape kay. M ka ouvè pòt sa la pou m fè moun tande tout kalte espri k ap pale. Gen espri m ka, gen espri, yon espri gen dwa pale, m di w sa se espri bò manman w, enpi se pa vre, se pa espri bò manman w li ye. Paske w pa konnen sa m ba w se li pou w pran. M pa konn si w la. Sa m ba w se li pou w pran. Eskize, tankou moun k ap kwè moun ka chèche moun nan dlo yo. Tankou leve moun nan dlo. Retire moun anba dlo, retire moun mò anba dlo. Sa se yon lòt bagay li ye. Men lè w pale de anba dlo, pou moun devni ougan fò w pase anba dlo. Pou vrè ougan fò w pase anba dlo. Pase menm lè w ap pran sa yo rele ason an, ou pa rive nan devan papa loko, e fò w pase anba dlo avan. Ok, nou vle rete nan sijè a paske se yon kesyon de kesyon dirèk ke nou vle reponn. Paske gen lè k ap ban n pwoblèm. Ok, m gen yon frè mwen, semèn pase a, li di m konsa ke, alò ou te di m sa deja, sa w te di a misye pwouve ke w kòrèk. Misye gon pafen l met sou li, l achte nan mache. Nan magazen. Lè l rive nan machin, gon masonlòj ki di l konsa ke, apa w sot inisye. Ki vle di ke, jan w di a la, jan w te di a se yon bagay egzakteman. Èske, daprè ou menm, afè pafen an se yon bagay pou n retire nèt? Oubyen nou ka, fò nou konnen egzakteman kisa nou chwazi? Bon, eskize. Ou fèt nan fanmi levanjil? Wi, m fèt nan fanmi levanjil. Èske lè w te timoun, manman w t ap sèvi Bondye, ou te konn wè l te nan pafen? Non, m pa t konn wè sa. Se ou te konn wè yo te konn sèvi avèk savon sèlman? Egzakteman. Epi sèvi avèk lwil mastriksi? Ebyen, ò donk, kounye a la, si moun nan nan legliz, li nan fè madanm, li nan zanno, li nan kitèks, li nan pafen, se vle di, èske l ka annafè avèk mwen menm pou m fè di vodou, pou m pa rive sou li? Si m vle, si m vle mèt ap dòmi nan kabann li, m ap rele bon nan li, nan zanno a. Si m vle menm zanno sa k nan zòrèy li a, m ap voye yon zonbi, m ap m ta pran yon mò. Dakò men kòman w atake. W atake moun, w ap atake. Moun nan se sèvitè Bondye, li vin preche w, ou di l pa gen pwoblèm. Paske w wè l gen zanno nan zòrèy li, ou wè l gen kitèks, ou wè l gen pèmanans. Ou voye zonbi, ou rele yon zonbi, ou bay zonbi a pèmanans, ou ba l kitèks, ou ba l zanno, ou ba l peny, ou voye l sou li nan dòmi an. Si w rive, si li rive, tout sa zonbi a ofri l li pa pran ladan l. W ap voye zonbi yon lòt fason al fè chanjman, al pran zanno sa a, met sa a nan plas li, pran sa a, pran rès pèmanant sa a li gen, met rès pèmanant sa a, pral voye twa chanjman. Moun nan gen dwa annik al vin pèmanant epi tout sèvi nan tèt li tonbe. Li va met zanno nan zòrèy li, epi sa w tande a, li gon sèl tèt fè mal ki pran l. Epi se sa k mennen l anba tè. Moun nan gen dwa sèvi avèk ki tèks la dabò, m pral di w. Gen sèvitè Bondye, gen moun ki legliz ki pa mouri, se paske yo pa t vle pou mouri, yo gentan rive lwen pou ki tèks sèlman. Ki tèks sèlman, fò w rive lwen. Epi gon bagay m konn di moun ankò, bon si dyab ki dyab, satan ki satan w ap sèvi l. Se yon moun vin fè yon benyen chans lakay mwen. M toujou di moun nan, atansyon pou pa fè rankont avèk fanm pwostitiye. Atansyon pou pa fè al nan kouche sou menm kabann avèk yon moun ki pa pran benyen chans, ben de chans lan tou, ki pa gen pafen chans lan tou. Ebyen, se la, vwala, si moun nan li menm se dyab, dayè satan li ye, li ba w yon ben de chans, li ba w yon pafen, li di w atansyon pou moun sa k pa ladann nan pa sèvi avè l pou malediksyon pa tonbe sou ou. Ebyen, e menm jan an tou, si w se sèvitè Bondye, si w se sèvitè Bondye, ou pa ka bezwen bèl. Ou pa ka bezwen bèl. Se yon wout w ap fè, fè wout la nòmal. Se vle di mwen menm, mwen rekonèt lè yon moun se sèvitè Bondye, ou pa bezwen fre. Pase m te konn soti Kafoufèy, monte sou lamontay, pye atè, m al nan jèn, m ap desann a dezè. Lè ki pa egzanp se Bondye w ap sèvi, fò w sèvi Bondye. Se youn nan bagay tou, m fè yon pakou, m fè yon long pakou anndan rit la, anndan vodou a. Gen anpil bagay mwen wè, gen anpil bagay mwen konnen. Lè m vin reprann plas mwen demen si Dye vle, m anndan legliz vrèman, m vin devni yon legliz vrèman, lè sa a, m gen anpil endikasyon m ka fè. Ok. Men, sa k kwè yo, l ap bon pou yo. Sa k pa kwè yo, zafè yo. Paske tout moun pa ka sove. Non, se sa menm. Tout moun pa ka sove, men, mwen menm pou mwen sèlman, m santi se Bondye. Se Bondye k ap mache avèk mwen, se pa mwen k la, se pa mwen k ta bon, ki ta pi bon. Paske m renmen lajan, m renmen bèl, ki te mele m te mouri aprè de twa jou. Men m bay m renmen bèl, men m pa konn sa k pase, se Bondye, bay m pè. M gon perèz. M gon perèz. Trè byen. N ap pran ti pòz epi n ankò nou pral tounen. Ok, alò, jodi a se 11 desanm oubyen 12 desanm? 11 desanm. 11 desanm, ok. Nou rankontre avèk, ma sè, se kòman w rele ankò? Mwen rele Mirèj. Ou rele Mirèj. Ok, nou rankontre avèk ou depi nan kòmansman ane a. Men depi lè nou rankontre avèk ou, ou te di nou ke ou te, se te yon manbo ou te ye, pa vre? Non, m pa t manbo, non. M te anfas yon ougan. Ou te anfas yon ougan, en? Ougan leve, li kite lakou a nan men pitit li. Men la, se pwopriyetè mwen li ye, papa m mouri, ki kite l pou mwen. Konprann? Ebyen bon, e chak pafwa ke m dòmi, m toujou fè revelasyon an di m, mwen wè, mwen anfas Bondye, e gen lè m konn wè mwen nwaye, se yon bann sè levanjil ki vin mete m deyò. Ok. Konprann? Men mwen menm ke mwen vle. Gen pafwa m leve, m wè m konvèti, m wè y ap konvèti m. Mwen m toujou di ke m kapab. M ta, fò m renmen pou m ta swiv Bondye, men nan kad ki fè ke m poko vle asepte sa, se paske mwen yon non lakou, mwen leve jwenn de manbre, m pa vle yon pye deyò, yon pye andedan. Konprann? M ta vle si m ap sèvi Bondye, m sèvi l fran, alafwa, nèt nèt. Ok, ok. Ok. Men se pitit ou, pitit ou se ongan, pa vre? Wi, pitit mwen ongan. Pitit ou ongan. E daprè lè n te pale avèk pitit ou, li di konsa ke li menm, li vle sèvi Bondye tou li menm. Wi, li te di sa, men ou pa konn sa. Li di sa, men ou pa konnen sa l di a, si l nan kè l vre. Si l nan kè l vre, ok. Si l nan kè l vre. Ou konprann, se li ki konnen. Mwen menm m gen dwa sa, di sa, men sa m di a l nan kè m. Nan kè m. Si l pa t nan kè m, gen lojik ke m pa t ap mete devan mwen, pase si m pa t ap wè, pou m ta soti, tankou deplase nan lakou sa a, epi pou m sèvi Bondye epi m rete pi devan. Ok, ok. Paske m pa ka la m ap sèvi Bondye epi pou m la. Pou m nan lakou sa. Pou m nan lakou a. Ok. Ebyen, kite m di w. Rive pi devan, m aksepte sa. Alò, kite m di w, depi lè ke nou te rankontre avèk ou a, nou toujou fè devwa nou pou nou priye Bondye pou l ka ede w. Wi, wi. E kite m di w yon pawòl. Jodi a la, nou pran tout moun a temwen. Jezi, depi yon moun vle wè Jezi, l ap pase yon kote kanmenm, l ap kanpe yon kote pou moun ka wè l. Sa fè n konprann ke sa w di a, ou kòrèk. Se nòmal ou pa ka rete kote w ye a. Men kite m di w pawòl, sove w se nan men Jezi l ye. Kounyè la, se Jezi kounyè la, l ap fè jan l konnen pou l ka fè w jwenn yon kote pou w rete, pou w ka sèvi l jan sa ye a. E gen dòt li garanti, Bondye p ap kite w mouri san ke l pa fè pati pa l la. Se bèl bagay. Konprann? Paske se nòmal, paske ou pa gen kote pou ale vrèman, se pa sa? Ou pa gen kote pou ale. Se sa sèlman w mande l pou l ba w yon kote pou w rete, aprè sa w ap sèvi jan l mande a. Se pa vre? Ebyen, kite m di w pawòl, n ap priye pou ou, anpil moun ap priye pou ou, e Bondye n ap sèvi a, nou konnen ke l ka fè mirak, kòm nou te di w, pou l kapab egzakteman tann, reponn a priyè w, e pou l ka sove w jan ke w vle a. Ok? Alò, kite m di w, Jezi renmen w, Jezi renmen w, e li fè plan pou ou, pou l ka sove w, pou l ba w lavi etènèl. Ebyen, ok, ke Bondye avèk ou. Ok. Ale pou al di lòt yo kòman kote e sa fè pou ou. Avèk nou jodi a la, nou gen, jodi a se 11 desanm, pa vre? Se sa, 11 desanm. Nou gen mesye prèt du vodou, mesye Robenson ke nou rankontre nan kabarè. Mesye Robenson, ou fè nou konprann ke manman w konvèti, papa w se li menm ki pase w mayè pou prèt du vodou a, se pa vre? Wi. Men èske se yon bagay, èske se yon bagay ke w renmen a fè pou ongan oubyen pou prèt du vodou a? Èske se yon bagay ou renmen? Non, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Paske ou gen yon egzijans ki fè w, yon bagay ki leve touve, ou jwenn papa w, epi ou oblije pran sikonstans ki fè w oblije kanmenm. Ki fè w oblije kanmenm. Ok, men èske ou ta renmen, kòm nou sot pale avèk ou la, èske ou panse ke Jezi pi renmen w pase Satan? Non, se Bondye pi fò. Bondye pi fò. Èske ou fè plan pou rete la oubyen yon lè ou ta renmen bay Jezi vi w? Epi Bondye vle retire m, touye mwen, ede mwen pou m soti kote m ye a. Pou soti kote w ye a. Yeah, paske ou wè diferans lè yon moun ap sèvi Bondye avèk lè yon moun ap sèvi Satan, kisa w wè nan de moun sa yo? E pa menm bagay. E pa menm bagay. Paske moun k ap sèvi Bondye a, ou wè vi l pa menm jan. Non. Bagay la yo pwòp. Pa sal, pa. Ok, ok. Men depi kilè ou ap pratike ongan? Ah, bon, deja 25 an. Ou gen 25 an? Ok. Ou gen 25, ou gen depi 25 an w ap pratike. Men kounye a la, kòm nou sot di w la, nou kwè ke Bondye bezwen w kote w ye a la. Èske w konprann? E pa egzanp, men nou wè ke, nou wè yon seri de lòt moun la, nou wè yon jèn ti, yon jèn demwazèl. E jèn demwazèl la di yon lè li ta renmen bay Jezi vi l. Èske w konprann? E ankò, nou wè de twa zanmi la tou. Zanmi! Yes. Se James. Sa se James. Mesye James, ou di konsa ke yon lè ou swete bay Jezi vi w, pa vre? Wi. Pou ki rezon ou vle bay Jezi vi w yon lè? Paske m santi m pa alèz. Enhen, ou santi w pa alèz. M t ap renmen si m ta rankontre Bondye, m genlè t ap pi alèz. Se sa k fè m pa vin pou m al rankontre sa. Egzakteman. Paske ou wè yon moun k ap sèvi Bondye, ou wè vi l pa menm jan avèk moun k ap sèvi Satan. Non, pa bay. Bay vakabon. Hein? Bay vakabon ye. Bay Satan, bay Satan. Bay Satan. Aparaman, ou sanble ou renmen bon bagay. Jan w pale a, ou renmen bagay. E si Bondye renmen bon bagay? Lòske ou chwazi pou sèvi Bondye, Bondye ap ba ou, Bondye pral fè pi gran bagay. Bondye pral retire w kote w ye a, m ap pote pou ou, tande. Èske ou konnen li pral retire w kote w la, l ap mete w kote ki pwòp? Egzakteman. Imajine w kanpe avè Bib nan men w, w ap pral preche moun. Hein? Mesye, nou wè si m ap jwe kote m te ye, mesye. Kote Bondye retire m. Se pa ti bagay piti non, mesye. Ou wè, m pa t konn bwè tankou jan w ap bwè la, m pa konn kijan w bwè ou menm. Mwen, m te konn bwè kòmsi lè m al nan pwogram. Men kanta pou fimen an, m te konn fimen anpil. M konn fimen sigarèt, m te konn fimen dwòg. Ou wè pa jou, mon frè, pa jou mwen fimen 2 pòch sigarèt. E chak m fimen yon grenn sigarèt, fò m fimen yon jwen bòz. E chak m fin fimen bòz la, fò m fimen yon sigarèt met dèyè l. Manman m te gen 42 nasyon lwa nan tèt li. Tande? Dayè manman m se moun Delann, li gen, nou se lafanmi Franswa. Nou gen papa nou ki, granpapa nou ki se Raphaël François, li te konn kòmande ba l vyolon. Ok, ok, ok. Ya, ya, Raphaël e granpapa m. M rekonèt misye. Ya, m sonje vizaj la pa twò enkoni. Kididonk, manman m kounya la, mon frè, manman m se dam misyonè. Manman m se moun k ap mache preche levanjil patou, mesye. Lwa te konn ap fè manman m pase mizè, mesye. Fè manman m yon seri de bagay. Kounya la, Bondye retire nou, nou pa nan bagay sa ankò, monchè. Se moun k ap vin bay levanjil bò isi a, se yon gras. Egzakteman. E sa fè ke, mesye, nou pase nan zòn nan, nou kwè ke Bondye gen yon plan pou nou, e nou gen lòt zanmi Claude Bois tou. Kote ke li di konsa, zanmi se kòman ou rele? Jean-Louis. Nou gen Jean-Louis, Jean-Louis di li menm, on lè fò soti, pa vre Jean-Louis? E ou di ke tout fanmi w se levanjil yo ye. Sa vle di ke ou wè ke ou fè twòp tan deyò a. Ou wè se moman kounye a la pou bay Jezi vi w. A men se sa. Kite m di pawòl, nou menm nou tout ki la, kite m di ke Jezi renmen nou. E Jezi gen plan, gen plan pou nou. E si ke depi ke nou bay Jezi vi nou, kite m di w, vi nou pap menm jan ankò. Antouka, mesye Robinson, nou menm k al legliz, nou konn rankontre yon seri de moun legliz, yo legliz yon pye anndan, yon pye deyò. Gen menm pastè ki kay bòkò tou. Nou pase, deja nou wè plis ke 60 konbyen ongan deja. Pandan 70 ongan ke nou wè deja. Nou tande menm rapò a. Di ou pa, di pa egzanp, kisa w panse yon moun ki legliz, epi tou k al kay gangan? Sa w panse de moun sa a? Ki legliz, epi tou k al kay gangan pou fè bagay l mache. Sa w panse de moun sa a? Èske w panse gen espwa pou moun sa a? Hein? Sa vle di moun sa a pa konn kiyès Bondye ye. L al twonpe tèt li. Alò, mesaj ou ta ba moun sa fè konnen ke, daprè eksperyans ou fè, ou ta vle fè l konnen ke se nan Bondye gen tout pwisans. Apre Jezi pa gen ankò. Ebyen, oke, trè byen. Antouka, mesye, nou tout ki la, nou di nou mèsi pou moman sa a. E kite m di nou menm, bò kote pa nou, n ap priye pou nou. Pou ke yon lè, nou ka pran desizyon pou n sèvi Bondye. Se wè si n ap pran enfòmasyon an. Bon, sa se mesye Rodrigue. Mesye Rodrigue, kite m di w, alò, jodi a nou gen privilèj pou n rankontre w. E kite m di w, dayè, èske w ka di nou kijan ke ou fè vin twouve w oprè di vodou? Bon, m twouve m nan vodou an, paske m lekòl. Alò, m pa jwenn manman mwen, ni papa mwen te nan levanjil. Alò, esansyèlman, tout moun yo se afè la yo t ap rekipere. Alò, pèsonèlman, m vin rive nan yon moman, m lekòl, tout Antan m lekòl, epi lwa moute mwen nan lekòl la fè m pa ka rete menm aprann m pa ka aprann lekòl. Paske m rive nan yon moman, bon nèg ki ta ki nan menm nivo avè mwen, kounye a sa doktè, sa enjenyè, sa avoka. Ou konprann sa m di w la, se yon bagay ki te konn ban m anpil pwoblèm. Men aprè lè m vin kontwole, antan m lakay mwen la tou, pèsonèlman m jwenn anpil tou ki vin la, yo eseye de trè, yo vin rekipere kòm de koz isit, lè yo tande se ongan, bon gen eseye de trè, yo vin rekipere lakay mwen la tou, ou konprann? Alò lè sa tou, bon, m te konn bay tèt mwen pwoblèm tou. Alò kote m gade m wè nèg la yon gwo doktè, mwen m te ka yon doktè tou. Paske gen youn ki te vin la lakay mwen la, epi l di yo di mwen, ou te bon nan matematik, wi Philippe. Ou konprann sa m di w la? Alò, esansyèlman, nèg sa li menm, gen seri de kout pwogramasyon l fè de mesye Dieu. E li te gen la gon lekòl, li te la gon inivèsite, li konnen li te bon nan matematik, li ka bon nan matyè sa, te ensi de suit, li te ka bon kote l. Paske li konnen li te bon nan matematik. E nèg sa yo se nèg ki te konn ap kenbe nan matematik mwen, paske se yon nèg ki te bon nan sa, wè. Alò, bon, lwa nan, lwa te demoute mwen, chak m al lekòl, fè m pa ka aprann anyen, bon, m te al lekòl la, lwa moute m, men ok. Jiskaske m vin antre nan vodou a. Alò, se lwa tou mete m nan sa. Alò, bon, e pou bagay m t al achte, ou konprann sa, sa se yon bagay m rele sa rasyal. Rasyal, ok. Li vin mete m la, jounen jodi. Men èske ou t ap pale talè la, ou di ke ou konnen byen se Bondye gen tout pisans lan, apre li pa gen ankò, se sa? Non, pa gen pèsòn moun ki ka gen pisans Letènèl. Ap gen ti Bondye, apre Dye, men pa ka gen Bondye isit. Ok? Alò, pa gen chwa, nou konn Bondye a. Men kijan ou ka konprann byen yon moun ki di l al legliz, epi tou kounye a la li gon pye anndan, yon pye deyò, epi ankò l al legliz, epi ankò l al kot prèt vodou pou fè afè l mache. Sa w panse de moun sa yo? Pou jiska toujou, moun sa yo pran pi gwo pèn pase m. Paske mwen menm si m gentan nan ongan deja, alò pou yon moun ki ta tande pawòl Bondye a, ou anndan fon kè Bondye, epi esansyèlman pou nan lòt kle, moun sa yo se yon moun k ap pase plis mizè pase mwen menm ki ongan. Paske si ke w nan men Bondye, ou gentan nan, depi w nan men Bondye se yon dyab lan ou ye. On dyab lan, en. Alò esansyèlman, ou tou konnen gen seri bagay ki p ap ka penetre nan dyab la. Alò si ke ou gen dwa parèt ou nan men, ou nan levanjil, ou nan men Bondye, alò pou yon pye anndan, pou yon pye deyò. Alò, lesansyèl pou konnen ou bay Satan pouvwa pou l antre tou nenpòt ki lè l vle. Alè sa ou pa byen di Bondye pa gen non, non. Ou bay Satan privilèj ou menm. E ou levanjil, Satan se bèt ki fatigan ou levanjil anpil. Ou wè vrèman, èske ou nan men Bondye menm? Oh, li bon, li bon, li bon pou ou. Se sa menm. Men pa egzanp, tankou, èske ou fè plan pou rete nan mouvman sa a? Bon, lesansyèlman, e pa plan. Mwen menm pèsonèlman, plan pa m, men plan pa m. Plan pa mwen, pou jiska nou, e pa m mete tèt mwen la. Ok? Men lesansyèlman mwen konnen kou Bondye gen bezwen mwen, l ap pran mwen. Paske Bondye pa gen kote ou ye, depi li gen bezwen w, l ap pran w. Konprann? Paske dyab la pisan, men Bondye tou pisan. Amèn, se sa menm, se sa menm. Men kijan w panse pou Bondye ta pran w menm? Kijan w panse Bondye ta fè apèl a ou? Bon, kijan Bondye va fè apèl avè m? Pa jounen jodi a men la. M rive yon lè, ke m pa wè, m pa tande ke levanjil mwen poko janm ke Satan li menm li va rive. Lè l pran m nan lekòl, jan m pa ka aprann. Bondye ka fè sa tou. Satan li va pran m, men si Bondye gen bezwen m, Bondye pa ka pa pran m. Ah! E sa menm. Ok, daprè ou menm, konbyen moun ki gen levanjil ki rankontre avè w, ki rankontre avè w deja, oubyen jan ou parèt, ki jan ba yo menm? Bon, m gen majorite levanjil ki kwaze avè mwen. Men nan kwaze avè m nan tou, poutèt sa m konn kote m ap pale avè w la, m gen anpil konfrè levanjil. Ki pastè, ki ap mache legliz, ki sèvitè de Dye a, se yon moun, mèt kote li antre nan zòn nan la, tout tan ou poko wè l, ou prale. Paske gen de seri de akò de, bon, Esansyèlman yo pèsevere ak nan avè m anpil, paske fò yo wè m. Kèlkeswa moun konn rele m nan la, m konn parèt antann yo di m, men gen moun ki vin kote m. Epi si bon kote m vini, epi lè m vini, se aprè levanjil, aprè levanjil nou kwaze. Ou konprann sa m di w la? E esansyèlman kòm m te kwaze avèk yon levanjil deja, men kòm nou chita la konsa. Epi m pral travay, men moun yo, kòm fè levanjil yo vin jwenn moun yo chita. Epi esansyèlman, bon, pou mwen menm m te konnen se moun ki te vin travay menm. Epi esansyèlman, ba yo chèz yo chita. Epi lè yo chita, epi M ale m antann bagay, epi antan m pral antre, bon gen youn ki rele mwen, ki atake m. Tankou kòk ou fè yon ke ou atake m nan, ou pa la menm non. Epi esansyèlman, lè m gade m wè se sèvitè Bondye. Alò esansyèlman mwen menm, m di sa se sèvitè Bondye, mwen m konnen depi tout levanjil, m pa menm konn si w te fo, si w pa t fo, depi se, m tande se nan non de Jezi w antre bò kote m, alò esansyèlman m akòde w chakun di asito. Paske pou jiska nou jou, m gen moun k ap sot Miami, m gen moun k ap sot Nouyòk, Gwadloup, k ap antre lakay mwen isi a, ke yo pa konn adrès mwen, yo pa konn anyen mwen, Bondye antre isi, paske menm ke w wè m ap sèvi nan plas kote m ye a, men m konnen si jodi jodi sa pa t Bondye te asepte pou m te fè moun sa, li pa ta ka fè l. Lè moun nan sot Miami, li pa t gen desann isi, e pa Bondye ki te desann. Kòman l ka fè ka wote? Si Bondye te vle jodi a, si pou m fè 1000, si pou m fè 200, m fè 300. Alò se sa mwen nou wè la. Ok, ok. Paske pa gen kote w ye, Bondye pa ba w sèvis, li dwe ba w. Alò, li gen dwa pa ba w 100 pousan, apiye w 100 pousan nan ban kote w ye a, men l ap ba w kote kòb kanmenm pou w fè ti sèl kanmenm. Alò, gon bagay ou di la, ou di ke se Bondye ki voye w. Alò, m pa ta ka fin di se Bondye non, paske gon bagay ke nou remake ènemi an fè. Ènemi an, li konn bay moun yo pwoblèm. Kounye a, li voye w lòt kote kounye a la pou rezoud pwoblèm nan pou yo, pou l kapab, pou l ka konfonn tout moun. Èske w konprann? Nou kwè ke se travay ènemi an fè. Monchè, Etienne de Paul, nou reyèlman apresye moman sa ke w ban nou an. E sa fè n konprann ke ou renmen Bondye e Bondye gen plan, Bondye gen plan pou ou. Paske ou di ke depi afè levanjil, afè se Bondye, ou mete ba, ou mete chapo ba devan Bondye, paske se Bondye sèlman k ap mennen. Apre Bondye pa gen ankò. Sètadi ke nan andwa sa la ou la, depi konbyen ou la menm? Bon, lesansyèlman m se yon nèg ki antre nan prèt vodouyizan depi a laj de 17 an, alò aktyèlman la m gen 31 an la. Oh, depi a 17 an? 17 an. Ok, depi 17 an. Waw! Ou gon bon ti tan la. Bon ti tan. Ebyen monchè, ki vle di ke ou popilè anpil nan zòn nan. Anpil, anpil. Men e pa moun bò isi a ou ye? Wi, a se la wi. E bò isi a ou ye. Ebyen monchè, kite m di ou, ou konn sa k pase? Bondye renmen w anpil. Bon, mwen menm. Bondye renmen w, ki vle di ke nou menm k ap pale avèk ou la, nou renmen w. E se paske Bondye vle sove w, ki fè ke li gen plan pou ou. Èske on lè konsa, èske ou pa ta renmen on lè konsa pou ta wè w ap mache avèk nou, epi ankò se nou k ap mache vizite, bay levanjil? Sa w panse? Ou pa ta panse, ou pa ta swete on bagay konsa fèt on lè? Pa gen mirak Bondye pa fè. Ebyen, kite m di w, ebyen, mesye Rodrigue, nou di w mèsi pou moman sa a. E nou si e sèten ke Bondye gon plan pou ou, e nou menm, bò kote pa nou, n ap priye pou ou, pou ke Bondye ka ban n ti grenn sa a. Ebyen, oke?